jenn gason leve, ou pa konn si pou moute, si pou desann. Okontrè, w ap panse ki kote ou pral manje. A, ou pa ka bon leve pou nan peyi, ou pa ka bon, ou pa gon moun ki responsab, ou pa gen anyen. Ou met rad sou ou, ou pa konn si pou moute, si pou desann. Non, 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 bagay yo pa konsa sa ye. Fò jere sa. Paske, menm bagay pwoblèm. Ti kouzen. Oh, oh, kouzen. Eh, Sayil, talè m ap rele w, talè m ap rele w. A pa konn fè zòn bò isit la, kouzen. Sa k gen la, kouzen? Kado tete, kado nèg, nenpòt 5 an, wi. Mezanmi. Kòman w fè pase bò isit la? Ah, ou konnen, mwen menm m ap fon ti vire la, men m pral bon wo a la, m pral de yon bagay pou granmoun nan la menm. Pran bagay yo, kouzen. Monchè, e pa m wè nèg e djed y ap fè, mesye. Ah, lè m senp nan. Nèg kòmanse blanchi tou, papa. Ah, ben kouzen, nou pa t ap ret timoun, non. Lè m senp nan, m pa jwenn kòmsi moun apresye m. Ou konprann? M fon jan, m kòmanse mete jennjanm sou mwen. Monchè, e grann mwen menm ki di m al de yon bagay pou li anlè a la menm. Kòman grann ou ye? Enben granmoun nan la, kouzen. Mezanmi, wo bon ti madanm. Lè w al lakay li, li gon ta de lamèsi l ap ba ou a zaboka avèk chokola. Ayayay. Bon ti granmoun wi. Non, granmoun nan bon granmoun. Okontrè, s on granmoun. Tan pou l vin lakay ou wè pou l pa ba w anyen, li prefere gade, ou wè l al leve ti matla pou l ba w yon bagay. Gade yon granmoun. Mesye, bon granmoun wi. Non, bon granmoun. Monchè, salye l mwen tande. Monchè, granmoun sa, wè granmoun sa p ap janm gen tankou granmoun sa. Monchè, ou konnen granmoun nan gen ti mès li, m pral dèyè bagay la pou li avan l pita, tande. Kouzen, vin m pale w. Grann ou toujou fè ti vwayaj yo. Non, m pa t konn grann mwen te konn vwayaje. Ti vwayaj nan nwit yo. Ki vwayaj nan nwit? Ti vwayaj sou do kay konsa. Oh!